La kote n ap gade m nan la, m pa nan yon resort. Mwen anndan ministè afè defans nan Sendomeng, Repiblik Dominikèn. Se yon bagay enkwayab, men vre. Se yon bagay enkwayab men vre mezanmi, e pa nan yon resort non m ye. Mwen nan ministè afè defans nan Sendomeng, mwen nan pati dèyè a. N ap gade la yo gen jimnas yo, yo gen tout bagay sa yo nan pati. E mwen vin nan yon gradyasyon la, w ap gade sa se kote pou yo fè gradyasyon. Se yon bagay enkwayab men vre. Se yon bagay enkwayab men vre mezanmi. E m ap mande kisa nou genyen nou menm, paske la anpil moun ka panse m nan yon resort, men se jis mwen nan pati dèyè. E nan ministè defans lan n ap wè siy lan la, kidonk se de bagay nou pa genyen lakay nou. Ay Dios santísimo. Enben, m ban nou view sa nou menm mesye ki aple pou n dirije peyi a. Bon, mwen m pa konn pou ki rezon Bondye ap fè m fè tout bagay sa yo nan Repiblik Dominikèn. M antre anpil gwo kote, anpil gwo bagay. Kidonk se di sa yo pote m a enspirasyon. E m pa konnen. Ke Bondye li menm fè chemen li. Li konn aspirasyon an deja. Epi pou n gade pou n wè kòman n ka chanje sa.